Yes, bonjou, bonswa. Nan lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen retounen pou nou avèk yon nouvo videyo. M konnen anpil nan nou pral di, Oh! Kilè FJ Pre Toutan e te jounalis? Anpil nan nou ap di kilè FJ Pre Toutan te jounalis. Se ke se te yon atis senp li te ye. Kounye a se yon jounalis. Ebyen, e gen bagay nou oblije fè, paske sa pase o sen nou. Lè m di pase o sen nou, l ap pase nan fanmi ayisyen an. E rezon k fè m di sa, e lè se ayisyen nou ye, kèlkeswa sa k pase, li fè nou youn mal. Li gen dwa fè tout moun mal, men mwen menm li fè m mal. Men li fè anpil nan nou mal tou. E kisa m vle di pa la? E gen anpil moun ki pa konnen m, gen anpil moun tou ki konnen, gen anpil moun tou ki konnen m. Men fò m di nou byen, m se youn ki fè 12 an Sendomeng. Si n pa t konn sa jodi a, n konn sa. A! Pa al nan fè tripotay non, m pa ba nou al pale. M fè 12 an Sendomeng. Si m di m pa viktim devan Dominiken, m viktim. Men pa grav. Kite sa pou depre, sa pou apre. Se pa sa nou vin pale. M fè ti viktim. E mwen Chili aktyèl. M gen anpil tan Chili tou. Alò si m ta divine, li pa twòlman lwen de 12 la non. Men li on ti jan pi piti. E m di sa, sa vle di li pa rive 12. Men kanmenm, li rive nan 9 yo, tou piti, tou piti. Nou konnen l deja. Kisa m vle di? Bon, ann antre dirèkteman nan sa m bezwen vin di yo. M pa ka fè, m pa nan pale tripotay. Twòp bagay a pale. Paske bagay yo anpil nan men nou la. Kisa m vin di kounya la? E, Ayisyen fè twòp. E gen anpil moun ki di bon, e, ba yo ti tan pou wè si y al Meksik. Si y a gentan lage yo Meksik. Yo gen rezon yo wi. Ou konn sa k fè yo di ba yo ti tan pou wè si y a gentan lage yo Meksik? Paske Ayisyen kounye la a, ki nan Chili yo, yo vin e kòmanse egzajere. Yo prèske menm jan avèk Ayisyen ki Sendomeng yo. Dominiken pa vle wè yo, yo fè twòp. Lè w vini kay yon moun, ou wè moun nan ap danse sou yon pye, w ap danse sou yon pye tou. Lè moun nan ap danse sou de pye, w ap danse sou de pye. Si se sou zòtèy li ye tou, ou oblije sou zòtèy. Men ou pa ka wè moun nan sou yon pye, ou menm gentan mete 4 pye ou. A, eskize, a. E, 4 pye, Ayisyen pa gen 4 pye. E, Ayisyen gentan sou de pye. De men avokat, se li toujou 4 ya. Sa vle di ke mezanmi fò n pridan. Poukisa k fè menm si ke m pran yon vòlè k te vòlè mwen, gade videyo sa pou mwen. Poukisa k fè, konprann byen sa m di a, poukisa k fè m pran yon vòlè, li te vòlè m vre, m gen prèv, li vòlè m, men prèv la pa nan men l. Si lapolis vini m ap maltrete l, m ap bat li kalòt kout pwen, m ka pran prizon wi. Ou pral di, oh bon, se mwen ki fè pèd, e mwen ki yo te vòlè laptop, se mwen yo te vòlè. Kote prèv laptop la? Li pa nan men l nan moman an. Gade pou n wè. Kote prèv laptop la? Li pa nan men l. Kot prèv selilè a? Li pa nan men l. Kote prèv televizyon? Li pa nan men l aktyèl. W ap bat li, de men l vid. Kiyès w ap bat la? On chilyen li ye. Ou lakay li se vre. Ou pa do ba, ou pa do, ou pa do kite l vòlè afè w. Men kounye a la si lapolis anvayi w. Moman w ap bat li a li pa genyen nan men l, men men li. Men l vid. Lè w vin nan chanm ou, w ap bat li nan eta sa a. Mezanmi, ann pran konsyans, ann konprann kote nou ye a non nan mond lan. Nou nan yon mond, nan yon mond tèt anba, nan yon mond frajil, nan yon mond ki pa gen jistis. Ou menm w ap bat li se vre. Se vre l ap pran baton. Ou ka pran prizon lè ou poko konn pou konbyen tan w ap la wi. Ayisyen frè m yo, ayisyen ti zòrèy parèy nou yo. M pa jounalis, men m vin pote yon konsèy pou nou. Li lè li tan pou nou konprann wi. Li lè li tan pou nou evite pwoblèm. Li lè li tan pou n konn ki moun nou ye. Nou pa gen peyi, nou pa gen nasyon, nou pa gen nasyonalite, nou pa gen gouvènman. M konn anpil nan nou. Nou p ap renmen tande sa m ap di la a. Nou p ap vle tande l. Nou p ap vle konprann. Men m ap di nou yon bagay. Si tout fwa nou kite lakay nou, Nou tonbe nan yon peyi moun, nou tonbe nan yon peyi etranj. Konn kijan pou n viv, kijan pou n fonksyone. Monchè, m p ap di nou, nou pral gen kontwòl tèt nou lè de zye nou fikse anlè epi l fèmen, epi de zòtèy gwo pous nou mare ansanm, epi pla men nou chakenn bò dèyè nou. Yo konn sa rele, yo enstale nou nan kisa? Nan 3 planch. Paske nou fè twòp. M ka konprann nou eklere nou sou moun vre. Fò n moutre eklerasyon an, fò n moutre sou moun nan. Men gon bagay ou bezwen konnen. Dèfwa fè ke ba yo an sekrè. Poukisa nou te oblije e n ap bat chilyen an, nou fè videyo l, hein? Nou fè videyo l, n ap moutre. E kreyòl m ap pale. Menm si pawòl la moute rezo sosyo, hein, menm si pawòl la moute rezo sosyo, men e kreyòl li ye, y al tradui l. Men e nou menm ki tande kreyòl la. E pa chilyen ki tande l, e pa dominiken ki tande l, e pa, m te ka di ameriken ki tande l, e pa fransè ki tande l. Kreyòl, ou menm avè m ki tande l. Alòs, yo tradui l, sa se afè pa yo, yo ap pale avè nou. Poukisa k fè nou menm nou oblije e n ap fè yon ti videyo e pou n moutre jan n ap bat chilyen an? E si apre sa yo debake sou nou? Yo boule kay nou, yo koupe tèt nou. Labalawonn! Alò, mwen kreyòl m ap pale wi, balawonn. Mwen si m t ap pale espanyòl, m t ap di balawonn. M balawonn, balawonn. Yo pran yon Ayisyen touye yon Dominiken, ebyen Dominiken antre yo touye 50, 60 Ayisyen nan zòn nan. Poutèt yon sèl grenn Ayisyen, yon sèl grenn blan ki se Dominiken, Ayisyen te touye. Alò, poutèt sa yo touye 50, 60, 100. Imajine w. Yo fè pren sou pren. Nou menm nou mete vigil, yo ekri yon fraz konplè. Nou te fè yon vigil nan mitan fanmi dominiken an, enben dominiken ekri yon fraz konplè sou Ayisyen. Nou demontre nou pa anyen. Nou toujou montre ke nou fò, e nou konn pale, nou eklere, nou gen edikasyon. E a wi, nou pa gen anyen ditou. Mwen menm FJ pren toutan di nou, nou pa gen anyen ditou. Si nou te gen, nou t ap lakay nou. E vre yo di konsa, tout moun vwayaje, tout nasyon vwayaje. Vwayaje, vwayaje, viza, paspò. Men yo pa di, Ayisyen pa vwayaje. Nou t ap di Ayisyen vwayaje, kote yo ale? Sa yo fè? Nou pa vwayaje. Ayisyen egzile. Ah, nou pap tande m, nou pap konprann mwen, nou pap kwè nan mwen tou. Ayisyen egzile. Ayisyen kite peyi l, l ale nan yon peyi, li fè 5, 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 6 an, li menm, menm madanm li, li abandone, li fè yon, li fè yon, m te ka di yon, kòman, li fè yon divòs. Yon divòs li ye wi. Dèfwa li di, o e madanm mwen, m pa divòse, ay, m pa t al devan leta. Non, ou divòse. Labib di depi ou kite madanm ou, ou fè 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, ou rive nan 1 an, ou pa menm rive nan 1 an non. Padon, 1 an twòp monchè. Ou fè 6 mwa, se yon divòs legal li ye. Ou sipoze deplase, kite madanm ou sèl sof lè ou pral priye. E fò nou gen an akò wi. Sof lè n pral priye. Nou fè tou kont tout tan ou deyò, madanm mwen tèl kote, mwen kote, ou egzile, ou di ou te vwayaje, ki kote ou te vwayaje ou t ale? Mizisyen yo dèyè album ladan yo, dèfwa yo konn al vwayaje vre wi, yo ale, y al jwe apre sa tounen. Bon gen anpil ki tou se depi peyi a bon, yo sispèk peyi a bon yo tou sere kò yo la. Yo pa tounen ankò non. Sa a, yo rele sa Ayisyen egzile la majorite. M konnen n ap anpil nan nou n ap konprann. Yo pa vwayaje vre. Vwayaje se lè w mete, ou fè paspò, w met viza, w ale vizite yon kote aprè sa w tounen. Sa rele vwayaj. Nou menm nou egzile. E lè w rive kote w rive a, si se Chili w rive, ou pran apli w al Meksik. De Meksik, Etazini, de Etazini nou va janbe w tonbe Kanada. De Kanada w tande, w tande netman. E kounye a prèske rive an Izrayèl, an Chin. Kanpe mache, chwa swa vole. Li tonbe sou branch an branch. Li pa janm ka rive. Alò, videyo sa a, videyo sa a, Ayisyen sa a k ap maltrete, se yon plezi pou yo pou y ap maltrete chyen an. Men fò m di nou byen, bat chyen an tann mèt li. Si se te mwen nou menm, se pa konsa m t ap fè l. M te ka ba l kèk ti kou wi, men m pa t ap mete l sou rezo sosyo pou tout moun ap gade Ayisyen k fè l. Mwen menm ki la a, m ka peye kòd kase a pou ou tou. Rezon y ap di sa se yon Ayisyen, sa se youn nan moun ki konn abitye bat chilyen anndan chanm yo, bagay sa yo. Menm si se pa t mwen menm, paske Ayisyen m ye tou. Menm jan te gen yon kolon, te gen kolonbyen ki te touye plizyè blan, e menm di blan, plizyè chilyen, ebyen, te gen revanj ki te fèt, tande. Si n pa t konn sa, chache konnen. Lè chak sa nou menm nou fè, nou pibliye l, se yon lwanj pou nou. Pou anpil nan nou, lòt moun ki wè nou, o, entèl move, entèl move, entèl move. Men apre, lè entèl yo pike li, li mouri an kachèt, yo pran l, yo depeyize, yo mete l yon foul nwa, yon sachè nwa, eskize. Yo mete l yon sachè nwa, yo fin touye l apre sa, yo lage l nan yon twou pa wè l, yo depeyize l, y ap di, o, jan Ayisyen sa a te bon moun, jan l te konn pale a moun byen, jan l te konn salye moun byen, men ou bliye li te gen yon chilyen l te bat. On lè, ou bliye te gon chilyen l te bat, ou pa konn si yo t ap veye l. Dèfwa ou menm w ap pran pèn. Li di w, men ou bliye si l te patisipe nan videyo a, lè yo t ap bat chilyen an. E sa n bezwen konnen an wi. Dèfwa moun nan konn on asistan konn viktim apre, paske l te anndan videyo a. E sa fè dèfwa, lè nou wè gen de videyo m ap di nou menm ki pa nan bat blan an, gen de videyo lè nou wè y ap fè pandan y ap maltrete yon lòt, nou menm rale kò nou tande pou yo pa filme nou tou, pou nou pa peye kòd kase. M konnen videyo sa, li pral fè anpil pale anpil, men m ap di nou sa, m pa jounalis, m te di nou sa, men sof m la pou m pote konsèy pou nou. Jan de bagay sa yo, evite yo. Si se te mwen nou menm, videyo sa m t ap efase l pou l pa pase twòp paj, paske l ap pase plizyè paj. Menm nan lòt peyi, yo pral wè lè n al nan peyi moun, nou pa respekte tèt nou, n ap bat nasyon an. Se vre, moun nan te vòlè, li vòlè laptòp ou, li vòlè afè w, men, moman w ap bat li a, yo pa nan men l. Yo pa nan men l. Paran l ka demanda w, paran l ka fè sa, paske ou pa gen prèv, yo pa nan men l. Li te vin a lòt moun, ou pa konn konbyen moun ki te la lè l te vòlè a. Ou betize nan sa l te vòlè a, li pa menm, youn gen dwa pa menm al nan men l menm. Se vre, li te la tou. Men frè m, nou pa gen prèv. Ebyen, si n renmen videyo a, nou dakò pawòl yo, pa bliye ale sou paj FJ Prè Toutan, kite yon kòmantè. Kit li pozitif, kit li negatif, di sa w panse de videyo sa. E ale sou Facebook la, FJ Prè Toutan. Epi kite yon kòmantè. Tande? FJ Prè Toutan. Epi gade, pou n pa pèdi ankenn videyo ditou, men sa n ap fè pou mwen. Ti klòch la. Lè n fin ekri souskribe ou abòne, epi gon kote ti klòch la kanpe, li di tout, epi gen de zèl. Aktive de zèl la, tout sa m lage, epi l tounen sou paj telefòn. Ok, Bondye beni w. Se te fò zanmi w, konpatriyòt ou a. Menm Frisnel la, menm FJ a, menm toutan. Ok, e n ap toujou la toutan. E, alò, apre, n a gentan konn poukisa toutan. E n a gentan konn FJ a, ki FJ li ye. Bondye beni nou! Se te avè w, zanmi w, konpatriyòt ou. Ankò, Frisnel. Se grenn fason ou kapab ede nou avanse. Si ou gentan abone, envite de twa zanmi fè menm jan avèk ou. Nou se men sa ki.